Vrèman bèl timoun. Bonswa, frè. Bonswa, mesye. Bon, kòm, malerezman, ou te mèt meprize m, sa pa fè anyen. Ou vrèman bèl, wi, frè. Wi, m pa sa. Bon, mwen ta renmen bò kote w, frè. Men avan de sa, nou ka fè yon ti pale, nou fè yon ti pale. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, pa pwoblèm. Paske m vle viv ansanm avè w. Paske tout souf mwen nan ou menm jèn. Men se pi bon. Dèda. Mwen se Robinson. Robinson, ou anfòm? Mwen anfòm, wi. Bon, sa va. Konnen mwen la, m poze. Bon, konnen m pran Wi. Kisa pou m fè pou m ta bò kote w? Sa se ou k konnen. Paske menm pa ou anèt ou wè m pou di gentan renmen m. Waw, chouchou, se lanmou an ki koz li. Paske sa vle di ou anèt ou wè m la ou gentan gon lanmou pou mwen? Anpil lanmou, paske m vrèman plezi. Lanmou pa mal. M vrèman love bèl. Mezanmi. Paske se bò kote w m santi mwen ta viv. Menm kote w gentan wè m nan? Paske pou le moman m santi kè m ap bat fò pou ou bebe. Tèt chaje. Sa w fè? Kòman sa m ap fè? Men, m ap di w, men se pa mwen ki chwazi renmen w, se kè m ki chwazi renmen w. Yeah. Ban m yon lanmou, m santi m sòt yon ti bout dlo, men yon lanmou fè m santi m pa prè. Oh oh. Bon. Waw, pa souri bebe. Tèt chaje. Men èske se lanmou an k ap fè w souri konsa? Ki lanmou li ye la? Waw, manman lanmou ki kache nan mwen. Ay pou m gentan wè w, m anèt wè w m gentan gon lanmou pou ou. Waw, se ou gen bèl ti bouch, waw. E se pa mwen bouch mwen. Monchè bebe, pa fè sa konsa. Oh oh! Men mesye ou fè kòm pou ki t ap manyen m konsa? Non, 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 monchè. Non, bagay yo pa konsa. Gason toujou wè fanm yo renmen fanm yo. Waw, bebe. Ki kò ki fè? Bondye! Waw, Bondye. Wè si m jwenn Bondye, m p ap peye Bondye. Paske Bondye lage yon bèl timoun sou latè. Ki jis ki apre demen pou li bay madanm. Nou menm gason, pa nou fè gen pawòl konsa. Ebyen se pa pawòl cheri, se lanmou an ki rann sa bebe. Gason toujou gen lanmou pou fanm. Oui, je t'aime chérie. Bon, kot sa va, sa va. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman sa ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Mwen konn kòman manje. Oh, ou fou mesye? Kòman fou a? Wi, m oblije mande w si w fou pou m konn kiyès ou ye. Mesye, lanmou pa gen baryè baby. Ou fou pitit. Men lanmou mache kote l jwenn. Bon men gade w tou kite madanm ou ap dòmi grangou ak pitit ou sou kabann epi w ap vin di w renmen m. Mesye, kote w rekonèt mwen konnen m kite madanm mwen grangou, m kite pitit mwen. Ebyen cheri, kote w rekonèt mwen tou pou w ap vin di w renmen m lan? Bon, cheri, m p ap tann pale ansanm avè w ke mwen renmen w. Ebyen mwen menm, m p ap di w B, m p ap di w si se non, ou fou. Non, non cheri, mwen pa fou. Men si m te fou, mwen pa t ap rive sou ou. Se paske ke mwen renmen w, mwen rive sou ou. Ou konprann sa m di w la? Ya. Men antouka cheri, ou se yon bèl timoun. Waw. Ou se yon bèl timoun. Oh, mesye. Vrèman cheri. Men kè m M pa konprann ou. Men se lanmou ke mwen gen pou ou cheri. Ou fèk wè m bon pou w ap vin patine m konsa. Non baby, m ka wè w. M pa renmen sa w fè m nan non. Kòman sa? M pa renmen, m jis pa renmen, nou pa ka fè kòm. Èske mwen m ka, m fè kòm m pa ka met men m sou ou? Ah cheri, gen mwen, je t'aime mon amour. M pa renmen l, m retounen di w m pa renmen l ankò. Men jodi a mwen, m vle fè yon ti plaj ansanm avè w. Non, m pa renmen sa. Kòman sa? Donk cheri, mwen p ap pran anpil tan, byen.